Manjab wi. Mina, sa k ap bay la? Papa m la byen si ou menm. Ben nou la, ye. Louko, sa k gen la frè m cheri? Poze frè m, tout bagay anfòm. Ye. Louko, se jan m te di w la menn. E nou gen la belle Merina ki son hôtesse de l'air. Jodi a l pa al travay. Monchè, se sèl ou menm mwen wè. Li Boston. M panse distans p ap ka ba nou pwoblèm. Monchè, e m ta byen kontan w fè yon ti pale avè l. Merina, prezante w ba frè mwen, silvouplè. Tòg mwen ye cheri, tòg pa konn koze nan. Si w pa koze, kijan m ap fè reponn ou? Non, w ap koze avè m, m ap reponn ou. Nan bèl koze koze, tout bagay pral vini. Ni. Ou ka kòmanse avan mwen, mwen fini pou ou. Ben si mwen, m kwè nan jwè m nan, men m kwè nan jwè m nan. Ya, ya, n ap gade, n ap gade. Nou la kòm asistan. E ou k moute pou mwen, m te deja wè pwodui Pretty Boy la. Tout bagay se gason k kòmanse anvan. Men pou mwen e fanm ki kòmanse anvan, e tòg mwen ye cheri. Lè w ap koupe yon fanm, e fanm nan k koupe w anvan oubyen ou menm ki koupe fanm nan anvan? Non, fanm nan konn koupe gason wi men. Sou pwofesyonèl. Ok, brèf sou sa. Bonswa Louko, kòman w ye, w anfòm? Alèz, m anfòm cheri. E ou menm cheri, ou anfòm? M anfòm papi, mwen se Merina, e ou menm? Non pa m se Louko Produit original, bro bèl gangster. Bency rele m li di m ap chache yon fanm li ta renmen prezante pou mwen. Ki kote w ap viv? M gen 3 zan selibatè, m ap viv Georgia, mwen gen 28 an, m ap viv pou kò m. Ou konprann sa m di w la, 3 zan seliba. Nou gen menm laj? 28 an. Nou gen menm laj. Menm laj cheri, ki ba chalè cheri. Bon, ou gen dwa gen menm laj avè m, gen plis mantalite ke ou, plis tout ke ou. Ou pa ka gen plis mantalite pase m. Aprè sa. Paske m konn lari a plis pase w. Manti, ou pa konn lari a plis pase m, ki bò? Bon m di w. Ki bò, manti, ou pa ka bon. Nou gen la bon, Bency. Louko, ou genlè enterese, Louko, ou genlè enterese. On bèl bout pan, wi. Yeah, Louko se enterese la. Depi Louko se enterese. M ka fè sa m vle, m ka fè l kanpe. Degaje w, degaje w, degaje w. Jèn jan, pase mwen renmen lè fanm kanpe. Ou lakay ou, ou lakay ou. M pa gen rad anba, m p ap ka kanpe. N ap tann ou. Oh, cheri, al met rad sou m, gen pasyans cheri. Mwen renmen kanpe anpil, pase m pa vle fanm krapo. M pa vle krapo a la menm. Ah ah, m pa vle bouda antre nan do. W ap renmen fanm nan. Beti. Eh, cheri, al met bagay sou ou kanpe pou mwen, manman. Msye lakay li la, fè sa w vle frè m, ou lakay ou. Ou lakay ou cheri. Fè sa w vle cheri, ale, ale cheri. Kanpe a m ta pral mande pou w fè yon ti kanpe mwen. Lè m ekri w an prive m ap kanpe pou ou. M ap ba w tout bagay. Non cheri, pran bobèl mwen ou wè la, bobèl mwen yo, pran bobèl mwen ou wè la. Kòman? Ah, e devan bobèl mwen w ap prezante men, devan Bobèl li yo, paske li pa pou kò l. Son, gade, son pil bobèl ki met ansanm epi ki pou kò l. Gen 1200 bobèl avè m la, 1200. Son lame li ye. On lame k la. Men Louko, si yo di m ou renmen bouzen, men m pa bouzen mwen menm. E pa vre, manti ap fè sou li wi, manti wi. Konprann? Manti ap fè sou li wi, li pa renmen bouzen vre. Li renmen bèl fanm tankou. Pa renmen bouzen non cheri, cheri ou konn sa m sou la, m renmen bouzen lè w ap fè bouzen sou.